La paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Nou salye le Seyè d'une façon spéciale e nou salye Bondye e salye Sentespri nan lavi nou, nan lavi pa n, nan lavi chaken de nou ki deja e konekte avèk nou e ou menm ki toujou jwenn opòtinite gade videyo nou yo, ebyen nou mande ke gras Papa li menm li kapab kouvri w e jodi a nan pwochèn videyo sa. Nou salye ou d'une façon spéciale e salye Sentespri nan lavi chaken de ou menm. Nou di Bondye mèsi paske jiskaprezan l ap pran swen nou, jiskaprezan l ap pwoteje nou. E an depi de tout sa k ap pase nan mond lan, ebyen nou toujou genyen souf de vi jiskaprezan nou k ap kriye Ebenezè jiskisi Letènèl ap pote nou sekou li. Nou salye d'une façon spéciale e chaken de nou menm e chak frè ak sè ki ap viv e toujou. E semèn dènyè a nou t ap pale sou èske se tout kretyen oubyen èske se tout moun ki fè pati legliz lokal la ki se kretyen. Ebyen nou panse nou te vin avèk de vèsè biblik ki te pwouve nou e ki te ba nou de etap ke ou menm ou kapab franchi pou afranchi etap kretyen an. Ebyen nou te vrèman santi ke Sentespri li menm li te ankò pran pa e anime travay la. Ebyen yon lòt fwa ankò nou vin avèk yon pwochen videyo ki preske gen menm rapò, menm jan nou t ap di lè w te fin franchi etap e konfesyon an, ou te dwe franchi etap batèm, ebyen apre sa pou te franchi etap la sanktifikasyon. Ebyen nan pwochen oubyen nan videyo sa nou pral wè nòmalman yon lòt e yon lòt, nou pral wè yon lòt e chapit oubyen nou pral wè yon lòt sijè ki ankò ekstrèmeman enpòtan ki se Sentespri. E nou pral wè ki wòl e ki travay Sentespri li menm li fè atravè legliz la. Ki wòl e kisa Sentespri ye pou legliz la? Kisa Sentespri reprezante pou legliz la? Lè nou gade an gwo e an laj, nou jwenn 3 tip de levanjil. Oubyen nou jwenn 3 tip e fason, oubyen 3 tip levanjil, dizon. E 3 tip levanjil. Premyeman, nou te gen levanjil lalwa, e ki se te tan lalwa, e ki se te tan avan Jezikri. Ebyen, tan sa a, li te yon tan ki ekstrèmeman konplike. Yon tan ke moun te fè sa yo vle, moun te aji jan yo vle, e yo te dwe gen yon prèt ki te dwe la pou ofri sakrifis, d'une façon pou di Bondye mèsi e pou padone peche. Ebyen, apre tan lalwa, nou te vini sou tan Jezi Kris. Ki se te tan lagras. Ebyen, nan tan lalwa, moun te konn bezwen ap viv d'une façon, ebyen, pou peche yo padone, ou te dwe gen yon sakrifis ki fèt. Ebyen, apre Jezikri, sa a li menm, li te vin efase paske Jezi li menm, li te vin efase pou nou alakwa, sa ki te rele peche nou. Ebyen, d'une façon, nou te vin gen libète, nou te vin ap viv sou tan ki te rele tan lagras la. Lè sa, tout moun te gen opòtinite pou te kapab priye pou tèt pa w, pou peche pa w. Ebyen, apre Jezikri, kounye a la vini le tan Lesentespri. Vini Lesentespri. Vin gen tan Sentespri a kounye a la, ki la kòm gid nou, kòm anseyan nou, kòm pwofesè nou, ki la pou dirije nou, pou kondwi nou dans le vrai chemin. Sa vle di, kisa nou vle wè? Ki wòl, kisa, ki wòl Sentespri jwe nan lavi yon kretyen? E ki lè yon Sentespri, yon kretyen resevwa Sentespri? Sentespri, li jwe wòl pwofesè pou ansenye nou. Li jwe wòl pwofesè legliz la, li la pou kondwi nou dans le vrai, pou fè nou wè eta nou devan Bondye e pou kondwi nou dans la droiture. Chak kretyen ki egziste, k ap viv, k ap lite pou Kris, yo gen bezwen Sentespri pou yo travay. Sentespri, li yon bagay ki ekstrèmeman tèlman enpòtan, Jezikri etanke Dye te nan nesesite Sentespri pou l te travay. Ebyen, lè w ta pral wè lavi de Jezi, ou ta pral pran lavi de Jezi, w ap wè nan lavi de Jezi, a 12 an Jezi te fè yon bagay. Ebyen, y ap menm anonse w depi menm pou Jezi te anonse, te fèt, se pa mwayen Sentespri. Ebyen,. Sentespri te la depi okòmansman. Ebyen, chak moun sa yo te gen tan pa yo. Te gen tan lagras la, ki te tan Bondye te vrèman ekstrèmeman difisil avèk lòm. Ebyen, te gen tan Jezi Kris la, ki se tan lagras, lè sa ou vin jwenn padon pou peche. Ebyen, apre Jezi Kris, kounye a la, se sa li te pwomèt, li te di li pwale, ebyen, l ap voye yon konsolatè. Sentespri se yon pwofesè e an menm tan yon konsolatè pou kapab konsole legliz la, pou kapab dirije, pou kapab mennen kretyen yo dans le vrai chemin. Si w gade dans le livre Matthieu chapitre premye vèsè 18, w ap pral wè kòman Jezi te pran nesans, la pral di, men kijan Jezi te fèt, Mari, manman Jezi, te fiyanse ak Jozèf avan menm yo te antre ansanm nan kay, twouve Mari te ansent pa pouvwa Sentespri. Sa vle di, Sentespri li menm, li te la avan menm ke nou te wè ke Jezi li menm li te antre. Ebyen, Sentespri, li se pwofesè, li se yon pwofesè e li an menm tan jwe wòl ki di ke li la kòm konsolatè, piske Jezi te voye l pou nou, Jezi te pwomèt ke l t ap voye l, ebyen li te voye l pou nou kòm konsolatè. Ebyen, menm lè Jan li menm li t ap ansenye, Jan t ap batize pèp la, Jan t ap pale avèk pèp la, Jan t ap batize pèp la, ebyen Jan te di pèp la, mwen menm mwen batize nou nan dlo, men gen yon moun ki va batize nou nan Sentespri, li genyen plis pouvwa pase m. Sa vle di, Jezi ankò menm te deklare ak Nikodèm, li di Nikodèm, yon moun pa ka antre nan wayòm syèl la si l pa fèt nan dlo ak nan Lespri, si l pa batize dlo ak Lespri. Ebyen, apre ou resevwa batèm dlo a, ebyen se le moman tou pou resevwa batèm Sentespri. Gen moun ki resevwa batèm Sentespri nan menm moman ke yo soti nan dlo a. Pandan ou plonje, ok, pandan ou plonje, ou mouri avèk peche, enben gen moun ki konn tou resisite avèk Sentespri. E gen moun tou ki konn jwenn Sentespri a nan yon okazyon. Gen moun ki konn jwenn li nan yon vèy de nwi, gen ki konn jwenn li nan yon jèn, genyen ki konn jwenn li nan yon okazyon, nan yon sèvis, nan yon konsekrasyon. Ebyen, apre ou fin deklare ak bouch ou, apre ou fin resevwa le batèm, ebyen ou bezwen genyen Sentespri kòm yon kado, kòm yon don, kòm yon kado, ou bezwen gen Sentespri kòm yon kado, kòm yon gid, kòm yon pwofesè, kòm yon konsolatè pou kapab mennen w nan lit la, pou kapab ede w lite avèk lit ke nou menm n ap mennen nan lavi a. Ebyen, menm Jezikri te nan nesesite batèm, e apre batèm li, nòmalman Jezi te resevwa sa ki te rele Sentespri. Jezi te resevwa Sentespri pou Jezi te ka kòmanse ministè li. Sa vle di, ministè w dwe kòmanse se apre ou menm ou fin resevwa Konsolatè sa a. Ebyen, Sentespri a te desann sou Jezi sou fòm yon pijon, lè Jezi li menm fin resevwa batèm. Matye chapitre 3 vèsè 16 a 17. Fini Jan fin batize Jezi, soti nan dlo a, menm lè a syèl la ouvri, Jezi wè Lespri Bondye desann sou fòm yon ti pijon sou li, lè sa a yon vwa nan syèl la di, Sa se Pitit mwen renmen anpil la, li fè kè m kontan anpil. Ebyen, lè Sentespri te desann sou Jezi, ebyen te gen yon vwa ki te pale ki te di, Sa se Pitit mwen renmen anpil la, li fè kè m kontan anpil. Ebyen, se le moman ou Jezi te resevwa pouvwa Sentespri a. Ebyen, w ap pral wè, lè w ale pi devan nan tèks la, w ap wè yo di w Sentespri a te kondui Jezi, li te mennen l nan dezè a, pou Jezi te pase 40 lane, 40 jou, dizon, 40 jou, 40 nwit san ke li pa t manje, d'une façon pou dyab la te ka jwenn okazyon pou l tante l. Sa se lè Jezi ta pral resevwa Sentespri a. Ebyen, kòman legliz te resevwa Sentespri li menm? Kòman legliz te resevwa Konsolatè sa? Konsolatè sa te vini apre Jezikri fin anlve, apre Jezikri fin ale. Ebyen, piske tan Jezikri a te vin fini, ebyen se lè sa, lè w pran tan lalwa a, ou pran tan lalwa a, ki se te tan Moyiz, lòt, lòt, ebyen, lè w rive jiska lè w pran de Matye jiska Malachi, ebyen lè sa ou jwenn tan lalwa. Lè w pran de Matye jiska rive nan Jan, ebyen ou pran tan Jezi Kris la. Ebyen de soti de travay apòt, ebyen la ou pran travay Sentespri a ki te deja kòmanse. Ebyen w ap gade nan Actes des Apôtres chapitre 2, se la Jezi, se jou sa menm Sentespri a te desann, ebyen se la legliz ta pral pran nesans. Se la legliz ta pral pran sa ki rele nesans, se apre Sentespri a li menm li te fin desann sou kretyen yo, sou pèp la, au jour de la Pentecôte, le jour de la Pentecôte, ebyen ki te nan Actes des Apôtres chapitre 2, w ap wè yo di au jour de la Pentecôte, pandan mesye yo te ansanm, yo te nan lapriyè, yo te nan tèt ansanm, yo t ap pale, ebyen, piske Jezi te mete yo yon kote, l te di yo, Tann Sentespri a. Jezi te di yo mete tèt yo ansanm, rete nan lapriyè, l ap voye Konsolatè a. Ebyen, Konsolatè sa a, ki se te Sentespri a, ebyen, li te vin desann sou mesye yo au jour de la Pentecôte, lè w gade nan Actes des Apôtres chapitre 2. Se la legliz ta pral pran nesans, se nan desann Sentespri a, lè Sentespri a te vin desann. Pa bliye, Jezi te di mesye yo, li gen pou l desann sou nou, ebyen, lè l desann sou nou, li va fè nou sèvi m temwen nan Jide, nan Samari, nan Jerizalèm, nan Jide, nan Samari, jisko lekstremite latè. Ebyen, se lè sa li menm, Sentespri a te desann sou mesye yo, li te desann, ebyen, w a pral wè, au jour de la Pentecôte, lè Sentespri ta pral desann kòm konsolatè a, ebyen, yo di te gen yon bri. Pandan mesye yo te ankò nan lapriyè, ebyen, yo tande yon bri. Ebyen, apre bri a, te gen mesye yo ki te transfòme e te gen yon divès kalite lang ki t ap tonbe sou chaken de yo. Sa vle di, chak kretyen k ap viv, li nan nesesite Sentespri pou l kapab fè travay Bondye a. Sentespri se yon pwofesè, li se yon konsolatè, li la pou l konsole, li la pou l ansenye, se li menm ki pou mennen w dans le vrai chemin. Se Sentespri ki pral fè w wè eta w, se Sentespri ki pral fè ou wè eta w nan ki eta ou menm ou ye. Ebyen, nou vin di w, ou menm ki poko resevwa l, èske w gen Sentespri nan lavi w? Ki wòl Sentespri jwe? Sentespri se konsolatè e li se ankò yon konsolatè, yon pwofesè pou ansenye w apre ou menm w ap mennen lit la. Pèsonn kretyen pa ka viv san ke li pa genyen konsolatè sa, san ke li pa genyen moun ki pou konsole l sa a. Ebyen, si w pa genyen l, nou vin di w, w ap wè, w ap travay, se kòmsi ou p ap janm ale d'une façon vraie. Ebyen, pou w kapab idantifye kretyen an, ki tip li, ki kalite l, ebyen, ou pral idantifye l selon zèv li, se kòman Sentespri li menm li desann nan lavi l, kòman Sentespri li menm li aktive nan lavi moun sa a. E w ap wè nan pwochèn videyo nou pral pote pou ou, n a pral moutre w kòman Sentespri a li menm li aji avèk moun nan, kisa l fè w fè. Sentespri pa la pou rann ou menm etanke kretyen pou w viv mal, men li la pou ansenye w, li la pou mennen w dans le vrai chemin. Ebyen, lè Jezi li menm li prale, lè Jezi pral moute nan syèl la, lè Jezi te ansanm avèk disip yo, dènye bagay li te genyen pou l te di yo kòm konvèzasyon nan Jan chapitre 14, li te di yo, M ap mande Papa a pou l ban nou yon lòt moun pou ankouraje nou, pou li ka toujou la avèk nou, se Sentespri k ap moutre nou verite a. Moun k ap viv daprè prensip lemonn pa ka resevwa l paske yo pa ka wè li, ni yo pa ka konnen li, men nou menm, nou konnen l paske li rete nan kè nou, paske li avèk nou. Se sa Jezi te di. Li di, l ap mande Papa a pou voye yon lòt pou nou, pou ka konsole nou, pou ka ankouraje nou, ebyen, pou li ka rete avèk nou jiskaske nou menm nou fini batay la, nou fini lit la. Ebyen, Jezi te di, moun lòt nasyon yo, moun lemonn yo, yo pa ka konprann verite sa a. Yo pa ka wè moun sa a, yo pa ka konprann li, li di, paske moun sa a, li menm, li rete nan kè nou, ebyen, ki se Sentespri a. Ebyen, n ap mande ou menm, ki poko fè pa, ki poko fè lapè avèk Jezi, ebyen, pa pran tan paske nou wè nan dènye tan yo, lemonn vrèman boulvèse, ebyen, ou bezwen gade lavi w pou wè, èske w se kretyen, èske Sentespri sa a nan lavi w pou l kapab dirije w, paske Sentespri, lè l ap dirije lavi w, li rann ke lavi w toujou dirab e li rann ke ou toujou fè tout bagay pou fè Bondye plezi. Ebyen, se sa m ap di nou. Nan Jan chapitre 16 ankò vèsè 7, li di, sa m ap di nou la se vre wi, li pa bon si pou n ale, pou n pale moun ki gen pou vin ankouraje nou an p ap vin jwenn nou. Men lè m ale, m a voye l ban nou. Li menm lè li vini, l a moutre lemonn jan n ap, jan li nan lerè sou kesyon peche, sou kesyon sa ki dwat devan Bondye, se kesyon jijman Bondye a, selon Jan chapitre 16, vèsè 7. Ebyen, se li menm. Jezi te di, fòk li ale pou Konsolatè a li menm li kapab vini, pou l kapab vin ankouraje nou, pou l kab vin moutre nou kijan nou lerè, kijan nou dan lerè, kòman nou kapab viv. Ebyen, Sentespri li la kòm pwofesè, kòm konsolatè pou l ansenye nou tout verite. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w.